E nou pral kòmanse, wi. Misye di, nou, e de chantè nou genyen. Li di, e de chantè nou genyen. Epi li di, li di, di Kenny kòmanse. Èske ou konnen Reginald limen bòz li, l ap fimen, e li genlè poko jwenn feeling li bezwen. Misye di, kèt m pa gen feeling nan, lè m rive anndan fò m pran shot. Misye fè yon dènye rale, li jete sa, ti sak pou boule a. Epi lè misye antre anndan, misye poko konn ki bò l ka fè pou l parèt bò stage la, men l ap gade bar la, l ap gade stage la. Misye di, Leroy, m pral oblije fè yon 4 pwen kadino la pou m make sure m rive bò stage la pou moun yo pa wè si m ap flann anndan. Reginald pase tankou se li k ap sèvi moun. Lè l rive sou bar, li just parèt, li di, madanm, m pa konn kiyès ki mèt fèt la non, men m se chantè a, m ta renmen jwenn yon ti bagay pike m bwè avan m monte. Yo ba l yon shot. Lè l rive, misye tèlman pa poko feel konfòtab, misye di Pè Brit, li tou rele Pè Brit, Pè Brit deplase, li desann stage la, li rive anba, li di, fè yo pote yon boutèy sou stage la. Epòk sa, l ap fè tou lè de, ou konprann? Misye make sure li fè yo pote boutèy la. Misye make sure li pran kantite shot li bezwen an, epi lè l monte pou l monte je l koud, epi pou l chante, frè m. Fò l nan vibe li. Fò l nan vibe li. Fò l nan vibe. Mwen, ban m ba ou. Misye, m pap di ki djaz pou nou pa wè ki manager, paske sa twò fasil. Misye te gen yon nan djaz misye pase, yo fasil a Zenglen a gade. Epi, manager a kòmsi yon ti jan ap jere nèg yo mal nan koze lajan, men. Epi gen lè gon pwomotè ki ba yon kòb, epi se Reji ki te negosye a pwomotè a, li di pwomotè a fè swivi a manager a, ou mèt fè swivi, men Reji negosye pri deja avèk pwomotè a, men li di fè swivi, peye, bay depozit, etc. Kòb fin bay. Epi manager ap gaspiye nèg yo, fè konprann ke pwomotè a pa peye tout gig la, se moso kòb li bay, etc. Epi Reginald di ok, men Reginald konn verite a deja li menm. Epi lè y ap fè pewòl la, kòb manager a te fin antann li ke pwomotè a bay la, li pa menm dakò ke tout kòb la bay non. Li rediminye sou kòb la ankò paske li estime nèg yo dakò twò fasil. Epi li bay nèg yo yon ti kras mwens ke sa k te antandi pou l te bay o depa la. Monchè, Reginald di, men pè a, ou pa gen limit. Ou koupe kou l deja depi anlè, m pa t janm di w anyen. Epòl la k rete, w retire nan epòl la kanmenm. Men mwen renmen Reginald nèt. Mesye, lè a bon bagay sa, m tèlman ri. Misye di, men pè a, ou pa gen limit. Ou koupe zepòl, ou koupe tèt la deja, m pa di w anyen. Zepòl la k rete, ou pran ladann ankò kanmenm. Monchè, m pa ka pran zepòl la non. Misye toujou dousman, dousman. Èske n konnen Reginald sonje ki premye fwa m te wè l? Dènyèman, mwen kwaze avè l Amadeus, epi yo ta pral jwe. Li sou balansin nan bagay sa yo. Epi kounye a, m parèt, m di l bonswa, l di m douyon. M di wi. M di, oh, ou sonje bagay sa? Li di m wi, bagay sa. Epi m di, men lè m te Reginald, m te yon ti jan lan, m te nan kòmsi wè w, epi te gen yon ti tracker bagay sa, ou sonje m te wè l anba lavil, lè sa te gen anba lavil. M t ap mache a manman mwen, m t al anba lavil a manman mwen, epi l te kanpe bò tracker a bagay sa, eksetera, bagay. M di, li di m wi, oh, oh. Kòman fè pou m pa sonje a? M sonje, m sonje w trè byen, okontrè, ou gwosi. Wi, ou gwosi, ou vin pi kout. Si, depi w di tracker a, m panse epòk fasil, paske epòk fasil li a frè, ou te souvan sou tracker, sou tracker, ou wi, on ti tracker anba, ou konprann? Non, men tande, gon ti bagay ki pase nan, gon bagay ki pase nan tèt mwen la tou. Julian ki apèn rive New York, li poko menm jwe brasri kreyòl. Ki foli a Mazola gen la? Pa fè sa, Kali Batis, li gen hit, li gen hit, Lewa. Lewa gen hit. Depi w gen hit, tout bagay posib mèt la. Lè w di hit, nan ki nivo? Apre pale sa w ka fè. Anyen. Tèt chaje, mesye. Bagay la confuse. But, antouka, men, m swete, gon leson, gon leson ki bay. Kouraj la ladann tou, but gon leson ki bay. Gon leson ki bay. E leson ki bay la tou, se pa presipite a tou. Ou konprann? Presipitasyon, dèfwa, fò w fè yon ti ralanti sou li, fò pa bay twòp gaz. Bon, mwen menm pa presipite a, mwen menm pandan w ale nan sou yon nòt ki pi serye, m sonje ke mwen te, nou tèlman yon ti kras emosyonèl, nou tèlman santimantal, e m sonje lè m te fè yon refleksyon konsa, e lè, si w ap sonje Lewa, de dènye pwogram Dibango jwe e avan li rantre Ozetazini, e espesyalman Sendomeng, m kwè ou te nan staff la e Bèl Imaj te ladan l tou e m gen pwogram sa yo, m kwè m te youn nan moun ki te host yo tou. Mwen te di, mwen te bay misye yon konsèy, alò m te fè l sou entènèt lan, kote ke nan yon ti videyo, yon ti kout videyo ke m te di, mwen ta swete lè misye rantre la, e kòm yon timoun ki, paske se yon timoun, misye m kwè 16 ou 17 an ke misye te gen lè misye te rantre. M di bon, nan laj ke misye rantre a, mwen menm mwen swete ke mwen te rantre isit Ozetazini nan laj sa a, petèt m te gen dwa, nan nivo ke m ap travay di a, m pa t ap travay di nan nivo sa a, e m t ap fè plis kòb, m t ap travay mwens.